Waw man, parèt nan blòk la la man, blòk la frèt man. Nèg yo pa poste jodi a, sa k pase menm? Kanmenm fò nèg yo rive sou nan blòk la kanmenm, nèg yo pa ka pa parèt la menm. Banm poze m la frè. Oh, sa moun ye frè? Ah, ou vin mande tou a vre? Nan bon konnen la n toujou poze bay sa yo men. Banm fon kanpe tou pou m wè sa w ap tann la. M konnen ou renmen mande. Ou toujou sou fòkè ou menm men. La m poze m frè m, ou konprann? Ah, men sa w ap fè la. An palan de sa men, apa Frantz pa jwenn ateri bay, m pa gen kontwòl misye menm non men. Ka vwazin renmen graten. Ah, misye renmen sa vre men. Amen, amen. Men Frantz. Shit. Misye Sa gen la ti mesye, sa gen la ti mesye. Kounya la, nou pa mò nan baz la. Sa gen la ti mesye. Poze frè, poze. Nou pa mò Non mesye, m sot byen pase la papa. Ou konnen m pa ka pa di nou mesye, ti fanm te gen anba mesye. Joslin? Sa w bezwen di non menm? Sa k pase avè l? Yo menm, m sot fout manzè yon ti bèf papa. E pa ti ti bèf non papa. Kòman w ba l ti bèf sa menm? Yo menn, m pran pye manzè menn. M leve l. Mete l la. La. La piti. Ou konprann? Mete l la. Ou menm ki tout nèg sa ye? M ap fout manzè ti bèf. Kòman w bay li menm ti bèf? Oh oh, pandan m ap fout manzè ti bèf. Epi, mouuuh! Mouuuh! Pa gen istwa.